Men anyen pa enposib. Se pou sa m ap lanse yon kri rasanbleman pou n kole zepòl pou siksè ka pou tout moun nan peyi a. Fòk nou kontinye gen lafwa nan peyi Dayiti. Se pa moman pou nou dezespere. Kouraj, kouraj PM, kouraj ekselans. Chay la lou, an nou mete men. Ann kole zepòl pou yon lòt Ayiti. Sécurité des personnes, sécurité des biens et infrastructures, sécurité alimentaire et liberté de circulation sur tout le territoire national. Nan sans sa, mwen gen yon panse espesyal pou tout viktim move zak bandi ki kontinye ap simen tristès ak dèy nan mitan popilasyon an. Yon popilasyon ki viktim 2 fwa, sa k mouri anba bal kriminèl, sa k blese, fanm, jenn fi, ke yo vyole epi ki oblije kite kay yo. Lè yo pa boule yo, nou pa ka fèmen je n sou manman ak pitit ki kouri kite tout sa yo konstwi pandan tout lavi yo. Yo mete tout fòs kouraj yo deyò e menm lekòl yo pa ka voye pitit yo jodi a. Sa k pase nan peyi a, spesyalman nan Solino, Kafoufèy, Akayè, nan Pon Sonde ak Lestè ak tout rès peyi a, pa akseptab. Mizanplas Konsèy Nasyonal Defans ak Sekirite ak pèmèt nou jwenn bon jan estrateji k ap enplike tout fòs sekirite peyi a an kolaborasyon ak fòs miltinasyonal la. Se konsa n ap bay yon repons global ak ensekirite a. N ap raple tout Ayisyen alawonnbadè, fanm tankou gason, moun anndan tankou moun deyò, a moun ki nan biznis, ke l piti, ke l gwo. Travay gouvènman an se òganize eleksyon ki pa konteste. Fòk tout moun pote kole. Politik dadisyon. Nou tout se Ayisyen, se nou tout ki pou met men ansanm. M pa nan klivaj politik, m pa.